Gwo bonswa pou tout moun ki jodi a sou paj Mon Opinion. Sa fè anpil tan ke nou pa pale an reyalite. E men jodi a nou vini pou avèk yon kesyon tou nèf. Èske reyèlman ou panse ke rezo sosyo yo ke n ap itilize, pa egzanp Facebook, ki se youn nan pi popilè yo, e answit YouTube, e ki se yon platfòm videyo, eksetera. Èske ou panse ke yo gratis? Èske ou panse ke yo gratis? An reyalite, lè yon moun ou ap ouvè Facebook, premye bagay yo di w, lè w pral kreye kont ou a, Facebook gratis e l ap toujou rete gratis. Se yon afimasyon ke konpayi Facebook fè nou. Men, èske reyèlman ou panse ke platfòm sa yo, èske ou panse ke yo gratis? Kesyon sa nou poze jodi a, nou pral gen pou nou debat li nan yon videyo ki gen pou vini. E, men ou menm kòmanse bay opinyon w sou sa w panse lè w sou Facebook vre. Lè w sou Facebook, w ap navige, menm si w pa peye yon goud, èske sa vle di ke li gratis? Lè nou pale de gratis, nou pa teni kont de frè ke ou peye pou mete sou minit sou telefòn ou pou fè plan. Non, nou di, èske ou panse ke Facebook menm antanke konpayi, èske l fè sa pou ryen? Li fè, se yon bagay li fè just pou fè moun plezi, men ou menm èske ou panse ke ou pa gen anyen ke ou bay an retou pou sa? Kesyon sa, nou pral debat li nan yon videyo ki gen pou vini. Ou menm, anba videyo sa, ou mèt kòmanse bay opinyon w sou ki kesyon sa nou pral poze, nou poze jodi a, ke nou pral gen pou nou pale sou li nan yon videyo ki ap vini an. Li pral gen pou l mennen tout yon seri de lòt sijè ki dèyè l, ki pral gen pou wè prensipalman avèk kesyon rezo sosyo yo, e pèmèt ke videyo a rive jwenn yon zanmi w oubyen yon fanmi w, e pou yo menm tou, pou yo eseye di sa yo panse de pawòl sa, sa yo panse de kesyon sa. Èske bagay sa yo, yo gratis vre? Nou swete w pase yon bòn joune. N ap wè pli pwochènman pou menm sijè sa ke nou pral pale de li. Babay epi peace.